Yo, wè shit, nèg. Yeah. Nou tèlman bon, m gentan bouke la anpil wi menn. Ta sanble nou pèdi wi nèg. Mwen, nèg fwa sa pou m byen di w, m poko wè kote nou ye la. Yo, e m gentan grangou wi nèg. On sèl wi nèg. E m poko wè ki moun nan wè mande kote. Yo, men gen de plòg atè a wi. Oh, ann al mande nèg sa yo. Ann al mande nèg yo menn. Mèsi Jezi. Lakay la, m santi gentan twò lwen pou mwen. Ala de pa e menm. Sa gen la mesye. Sa gen la plòg yo. Bondye wi Bondye. Ki moun ki plòg la menm? Ou wè nou plòge? Plòg se nan yon ti chòk yo mete sa wi. Mwen m wè si gen kouran. Ah, mesye nou sot mache anpil la mesye, on moun nou bezwen nan zòn sa la. Kiyès ye la? Bliz. Bliz. Wi, nèg. Bliz man, kote Bliz nan Bliz? Wi. Bliz. Bliz. Nou konnen mesye? Wi, konnen. Nou rekonèt li mesye. Bliz, bliz. Talè, tann mwen la mesye. Bliz, bliz. Sa sanble nou bon nèg, nou bon. Sa pou jan sot mache la vre nèg. Ann ap fè yo mennen nou lakay nou. Non, ou konnen w pa pa grangou nan lè a. Men a kondisyon fò w gon plan. N ap fè yo pote nou. Yo, si nou jwenn Bliz nèg. Hey, si yo gen zam. L ap bon, l ap bon, l ap bon. L ap bon. Eh, mesye fè vit, mesye. Ah. Mesye, dat n ap bay, mesye, n ap bay moutre nou kote, moutre nou kote. Li lwen baz. Oh. Dat nan mache la, wè, sa vle di nou poko janm rive toujou, men. E m ap mennen nou kote Bliz. Fon ti leve. Fon ti leve ladan nou, paske m remake jan nou ye la, nou trese cheve, cheve gen koulè, malgre pa m nan gen tou. Men nèg voras la, remember. N ap mennen nou mesye, men a kondisyon, talè menm, si w gon cho konsa, fò nou pote nou pou n mennen nou kote Bliz. Li lwen baz, li lwen, li lwen. Se pa de mache nou pa mache non men, pou nou rive la. E mache, n ap mache tou. Ey! Sa alèz monchè. Oh, men, an toutou. Nou byen fatige. E avan nou pote nou, ou gen pèmi de kondwi? Bay pèmi de kondwi. Misye ap vin di konsa mesye. Kòmsi jan m wè wout sa ye la, i gen chèf k ap fè sikilasyon ladan. An cho mande nèg m pa tonbe nan wout la nèg m deja grangou grangou m deja. Lavi a zanboul. A mesye nou fè twòp bri. Ban m di w yon bagay menn. Yo ou fè m tou di menn, ou kou avè m twò vit menn. Ou fè m vle vomi menn. Kòman ou vle vomi an? Ou fè m vle vomi. Ah men nigga, fè silans nou menn. Fè misye niche sandal la menn. Ah m kanpe. Yes. Nou anvi konn kote a mesye. Ebyen m di misye kou a ki m twò fò. Nèg la pa gen pèmi de kondwi, li pase a 50, 70 pousantaj de vitès. M ap ralanti. Ou fè misye niche sandal la 3 fwa. Li la tonbe. Monte. Li la tonbe. Give me my lunette. Ou Ou pa menm gen retwovizè menm. Pa bwat nèg yo twò fò ande nèg. La n ap fè mesye. La, la, la. La, ya. Ah, men Rachid nou rive wi men. Mèsi Jezi. Bliz! Sa nou gen nou la tèt Bliz! Bliz! Sa nou gen la sèt konsa? E pa la Bliz rete. Tann mwen la. Nou rive deja? Pou dat nou t ap fè pakou sa la, nou rive deja? On ti poz n ap pran la wi. Chanm tounen tankou se kawoutchou machin an. Eh, n ap konnen. N ap konnen kisa. Bliz pa ret la? N ap vini. N ap vini. Mesye mete Bliz deyò pou moun tande mesye. Mesye mete Bliz deyò non mesye. Dat nou antre anndan la. Bliz deyò, Bliz deyò, Bliz deyò. Pou dat Bliz deyò nou pa janm wè sa. Oh gran sentàn papa nou. Nou bezwen Bliz toujou mesye. Nou pa bezwen Bliz non. N ap fon jan, n ap chèche pi devan. Nou ta pral mennen nou la pa Bliz wi mesye. Mesye, e pa plòg m te ye kilè m te pa pran nou konsa hein. M kay kondi nou, nou kondi yon ti kondi. Non, nou mèt rete wi. E kòman n ap fè konn wout la? Kòman n ap fè la, n ap jwenn yon lòt moun wi. Ah, ebyen bon m chache yon moun pou nou. Non, anndan w ap chache? Anndan w ap chache moun nan? Non, e pa anndan, e pa anndan. Genlè, mennen m fè ale, ale, fè la. Fon ti etenn mwen, etenn mwen. Etenn pou li. Nou tou lè de etenn. Etenn. Si n pa etenn, n ap mouri. N ap mouri. Ok, nou mèt ale. Mwen ki etenn li wi. Mwen menm ki etenn li wi. Hein? Abe ou ka prete etenn li, ou mèt ale. Enben, ou ka rete, ou ka rete. Nèg voras la. Hein? Ale kite.